Ou wè si Theriel Thelus, tande m byen, ou wè si Theriel Thelus te gen paspò ayisyen. Si m pa t fè nou wè Theriel Thelus se pi gwo vòlè ki egziste. Theriel Thelus ta prezidan Ayiti. Tande m se mwen k ap pale. Paske Muscadin pa t ap ka bat Theriel Thelus. Tande m se mwen k ap pale. Ou wè, si Theriel Thelus, m pa t vin fè nou wè se pi gwo vòlè ki egziste. Avèk bagay ti kout men sa l ap bay la la a. Theriel Thelus t ap prezidan Ayiti. E mwen k di w sa se fini. E mwen k di w sa se fini. E pa gen moun ki t ap ka bat Theriel Thelus. Menm. Anben pou Muscadin menm. Nou pran nan menm bagay la. E anpil moun ka pè di nou sa. Anpil moun ka pè di nou sa. Paske son sèl moun Ayiti la k ap bat gang, k ap kanpe gang, k ap bagay pou gang. Lin mal fè deklarasyon nan men. Men Muscadin pa ka prezidan Ayiti. E jan m sot bak di l se fini. E mwen k di l se fini. N ap pran, Lin mal fè deklarasyon nan paske l al pale bagay lang. Men jan m sot bak di l se fini. Muscadin pa ka prezidan Ayiti. E nou son pakèt mechan. Nou son pakèt mechan. N ap kite menm bagay emosyon sa a pote nou ale ankò. Menm bagay emosyon sa a. Nou wè tout moun pou Muscadin. Pa bliye se jan m sot bak toujou fè wout pa l pou kò l. Lin fon sèl erè nan sa l di a la. Se bagay lang nan l di a. Mesye, nou pran nan twòp emosyon. Nan bagay pou prezidan yon peyi. Yo manipile nou jan nou vle. Mwen m pa vle pale, m pa menm pale sou dosye sa menm, paske m konnen eleksyon pa ka fèt an Ayiti vre. M konnen eleksyon, pa gen mwayen pou eleksyon fèt an Ayiti. Se sa k fè, m pa avanse ansanm avèk deba sa a kote m vle avanse avè l la. Enposib. Si Muscadin prezidan Ayiti demen m tiye tèt mwen. Ke tout sa m fè nan lavi m kont mwen. Muscadin pa ka prezidan Ayiti. Jan Ayiti ye la, se pa yon prezidan tankou Muscadin l bezwen. Men poukisa nou pa panse pito pou n ba Muscadin direktè de la polis? Misye di ou mouri deja men lè m mouri tou se nan kaka w pral ye pita, pi mal. Misye di fò w poze w wi baz. Sa m di a se fini wi. Sa m di a se fini wi. E jan m sot bak di l wi. E jan m sot bak di l wi. Muscadin pa ka prezidan Ayiti non frè. Muscadin pa ka prezidan yon peyi non frè. Se pa paske yon nèg ap kouri dèyè gang sa ka fè l prezidan yon peyi pou sa non frè. Brother, yon prezidan yon peyi se li k ka kraze peyi a wi. Yon prezidan yon peyi, fò l ka negosye. Ki negosyasyon Muscadin ka fè? Yon nèg k ap fyè pou l di w konsa ke l pa gen paspò, l pa janm vwayaje pyès kote. Pou prezidan, fò sèvo w klè wi. E yon sèl fason sèvo w ka klè, se vwayaje pou w ap vwayaje nan lemond antye wi. Kisa Muscadin ka fè pou yon peyi pandan l pa janm al di m la Sendomeng li di w menm paspò l pa genyen. Tande m! Tande m! Ki pwojè de tren Muscadin ka pot an Ayiti? Pandan ke menm la Sendomeng ke l pa ale pou l wè tren, kòman tren ap fonksyone? Pou repwodui fò wè wi. Ban m di nou, gen anpil moun ki di ke nou p ap dakò. M di nou sa deja. M di nou sa deja. Se paske se pa emosyon ke dè ke tout moun ale la n ale. Se paske dè ke tout moun ale nan yon liy, nou tout fè liy lan. M di nou sa. Liy mal pale yon sèl kote. Paske liy vin pale de pawòl lang, sa e bay moun sòt, moun tè atè. Tout prezidan fonksyone peyi yo. Tout, e se sa k fè Ayiti toujou konsa. N ap chwazi prezidan pa emosyon. Nou te pran Michel Martelly paske l popilè. Michel Martelly popilè, Sweet Micky prezidan. Men poukisa, poukisa nou pa janm panse a yon entèlektyèl ki pou prezidan Ayiti tou? Poukisa nou pa janm panse a yon entèlektyèl ki pou vin met lekòl, ki pou vin met inivèsite? Poukisa? An! N ap konpare yon nèg ki edike tankou Traoré, jan yo rele misye a la, yon nèg ki fòme tankou misye k ap kanpe pou l batay ansanm avèk blan, epi pou n ap pale de Muscadin? Yon bato, yon konntenè zam sot pase la, Muscadin pa menm ka bay deklarasyon sou konntenè zam nan pou kiyès ke li te ye paske se pou moun pa l. Men mesye nou mechan. Nou mechan. Mwen nou konnen mwen menm, lè n ap batay mwen m ap batay, men mwen verite a m p ap kache l pou pyès moun. Tande misye mwen k ap pale. Muscadin pa ka prezidan Ayiti epi se fini. Se pa pou lang. M pa kè de bay lang. Okontrè, sa ta yon fyète pou m yon prezidan nenpòt kote l pase se kreyòl l ap pale pou moun ap tradui pou li, pou l fè moun konn sa k lang kreyòl la. Men se pa paske nèg ap tire bandi. Ayiti pa gen pwoblèm bandi sèlman. Tande m, Ayiti se pa pwoblèm bandi sèlman ke l gen. Tande m sa mwen k ap pale. Ayiti gen tout pwoblèm. Ayiti gen pwoblèm estrikti. Ayiti gen lè w fin pran Muscadin kounya, li fin tiye tout bon bandi yo. Se inivèsite, kiyès ki pral jere inivèsite yo? Se wout, kiyès ki pral, enfrastrikti yo, estrikti yo, kiyès ki pral jere yo? On nèg ki pa janm vwayaje, kisa l wè? Se yon moun ou pa vwayaje, se yon moun avèg ou ye. Jan m sot ba nou e k ap pale jodi ansanm avè nou an. Si m te ann Ayiti, m pa t ka, m pa t ka pale konsa non. Si m te leve ann Ayiti, m te grandi ann Ayiti, m te rete ann Ayiti, m pa t ka pale konsa non. Ki moun Muscadin pral chwazi? Nou fou! Tèt nou pa bon! Anben Ayiti ap toujou ret nan krèk koko l ye la, emosyon ap toujou pran nou, fè nou chwazi prezidan, epi aprè sa pou nou voye l ale rapid ankò, paske sa n te atann nan ke l pa ka ba nou l. Lè Muscadin fin tiye tout gang yo, sa l pral fè? Kisa l pral fè? Trump ou wè k ap fè Lèzetazini mache konsa la a. Se yon biznismenn li ye. Ou pa wè ki, sa w vini, sa w vini se sa w ka bay wi. Sa w viv se sa w ka bay. Pou yon nèg di w li pa janm vwayaje yon fwa nan lavi l, menm paspò l li ke l pa genyen. Vwayaje pa moutre w ke, vwayaje pa vle di ke ou pa nasyonalis pou sa. Men vwayaje vle di ou pran yon edikasyon ke anpil lòt moun pa genyen. Paske jodi a la, si m wè yon moun chita la, l ap manje ansanm avèk men l, m p ap di l pa edike. Paske lè m al an Afrik, m wè Afriken yo, se konsa y ap manje. Sa yo rele kilti. Jodi a la, si m wè Ameriken an pran yon kouto a yon fouchèt, m p ap di l pa edike. Paske lè m al an Frans, m wè moun yo gon lòt fason ke moun yo manje. Men, si yon nèg di w ke l pa janm vwayaje, kòman l pral dirije Ayiti? Sou 100 antikite. E pa bliye nou an 2025, siècle de lumière. Pou yon sèl fason ou ka wè kisa pou pot nan peyi w, se nan lòt peyi pou w ale. Nèg Dubai yo k fè Dubai konsa. Se paske se achitèk Lèzetazini yo pran, Anglè, yo pran achitèk tout kote pou yo vin avèk achitekti nan peyi deyò pou yo vin met anndan lakay yo. Ou tande sa m di w? Misye di pa vwayaje pa pwoblèm, ban m pran misye. Ban m pran misye. Ban m pran misye pou misye pale. Paske misye di pa vwayaje pa pwoblèm.